Yeah, nou menm nou sonnen yon lòt jan, di yo sa. Swag on the beat. Swag on the beat. Sa se chay la, sa se tòkèt la, chay la dèyè. Men nan moman sa, nan moman sa, prepare w, prepare w, prepare w zanmi m, pa gen tan ankò. Prepare w menm frè m, ou menm k ap koute mwen pa bò isit, prepare w, pa gen tan ankò. Tan an fini, mond lan fini. Lè w tande se divès maladi, divès pwoblèm, tranblemanntè ap pase, maladi ap pase, tout bagay ap pase. Gade kijan n ap viv kounye a nan yon tan, nou vin nan yon tan modènize, men kounye a la, nou pa konn kisa pou nou fè, nou pa konn ki kote pou n al kache. Wi zanmi m, menm ke ou te bòkò, sèvi Bondye. Menm ke ou te manbo, sèvi Bondye. Kite sa w ap fè a, sèvi Bondye. Menm ke ou te lougawou, sèvi Bondye. Menm ke ou te malfektè, sèvi Bondye. Kite sa w ap fè a, kite sa w ap fè a. Menm ke ou te zenglendo, sèvi Bondye. Menm ke ou te kidnapè, kite sa w ap fè a, sèvi Bondye. Repanti w, repanti w. Letènèl voye mesaj la pou ou, wi, ou menm, menm zanmi m. Letènèl voye mesaj la pou ou. Nan Jozye chapitre premye, vèsè 10, li di konsa, obeyi, obeyi la, prepare tanp la pou pèp Izrayèl la. Èske w pa ta renmen fè fèt? Poko, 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 poko. Bondye beni w, zanmi. Fè yon ti kanpe. Ban m di w yon bagay byen. Wi, m ap koute w. Ban m desann sa nan tèt mwen pou m ka pale avè w byen. Wi, m ap koute w. Byen wè w sanble yon zonbi ki nan yon prizon a vi, wi. Ou ka fè yon bon zonbi. Sanble w ka travay byen. Ou wè si m gen yon. Chè o, chè m bezwen kèk bon moun pou travay. Jan m wè w la w sanble yon nèg ki ka travay. Kòmsi materyèl a travay ou pa gen pou fè menm. Ki fè depi w rantre nan zòn nan tou mennen yon pongongon nan kò moun menm kite w pa vle kite moun dòmi. Ou pa wè ki lè l ye la? Jan m wè w la m wè w sanble yon manje ki san magi e pou tou. Ok. Ou fin pale zanmi. M fin pale paske granm maten sa m pa kwè ou te kapab vini la pou vini asèpte Jezi frè m, Jezi ap vini frè m, alelouya. Oh oh. Ou vle m di w yon ti pawòl? Poko, ban m di w byen avan w di sa w ap di a. Si m ap ret tande w menm, ban m di w, tann dat m wè ou rann lavi moun enposib nan zòn nan, sèl ou menm ki vin nan zòn nan, ou mete zòn nan tèt anba wi. Tout moun se yon sèl bagay y ap plenyen wi. Ou met zòn nan tèt anba raz. Ou konn sa k pase? 1, ou gate zanmi m. M t ap vire byen pwòp, ou gate zanmi m. E mwen m te di jou m kwaze ansanm avè w, m ta, ou konn sa m ta fè w, m ta tou elimine w. Ou konn sa k fè m pa fè w yon bagay? M pa t konn si m t ap vin rankontre avè w. Ou wè si m te konn m t ap rankontre ansanm avè w, ou konn sa m ta fè? M t ap mache tou pare pou ou. M t ap mache tou limen avèk yon kouto ki file de bout. Ou vle m di w? Letènèl revele m sa. Jezi Kris kòm Sovè etènèl, li revele m sa. Li gentan fè m konnen e m santi sa. M pral rankontre ansanm avè w. M ap di w yon ti pawòl. Wè tout sa w di yo, sa pa anyen. Sa k fè ke m di w sa pa anyen, Letènèl bezwen w. Letènèl bezwen w pou vin yon òm pou li. pou yon sèvitè, pou yon sòlda pou li. E jan m wè w la la, ou byen sanble yon ti maestro. Ah, e pa manti vre non. Ki lè w fè m tounen maestro a? Ou mèt ret poze w. E pa mwen non k ap fè w tounen maestro a. La puissance de Dieu k ap fè w tounen la maestro. M gon travay m ap fè avè w. Ou konn sa m ap fè avè w? E, wè li trè byento. Trè byento, ou gen pou w vin kenbe Bib sa a nan men w pou w ap bay levanjil la menm jan avè m. Ou wè sa k sou ou a? O non de Jezi, l ap sot sou ou. Kisa w wè m gen sou mwen? Di m sa w wè m gen sou mwen. M byen kontan paske w wè m gen yon bagay sou mwen. E w wè avèk sa m gen sou mwen an? Ou gen avèk sa m gen sou mwen an? Avè l m ap jije w. Ou tande sa m te di w la? Avè l. Sonje byen sa w fè. Sonje sa w fè byen. Ou gate zanmi m. Epi w mete zòn nan do, ou mete tout moun nan zòn nan tèt anba. Tèt anba, ou mete nan zòn nan. Ou wè, sa k sou mwen an, m gen m fè w mache SS avè l. Mwen ki te di w sa, tande. Si w wè zòn nan tèt anba, repanti. Letènèl ap vin pou ou. Mwen ta swete Letènèl di mwen. Li di mwen zòn sa a, se la pou m toujou vin bay levanjil la. Paske gen anpil timoun k ap mouri nan zòn nan. Gen anpil moun k ap atake. Mezanmi. Oh! Eh! Genlè sa fè w vin nan zòn nan, mesye. Li pa vini pou granmesi, non. Genlè sa k sou li a, mesye, se yon bagay. La puissance de l'évangile sa l ap pale a vre. Genlè l gen yon pisans tout bon, wi. Wè si m pa ba Safo vag, l ap touye yonn nan nou kanmenm. Zanmi m, Jezi se sèl chemen ki bay lavi, laverite e lajwa ki pap janm fini. Jezi se lakay Papa a li rete. E ou menm jodi a, e ou menm maten an, èske ou pa ta renmen vin jwenn Jezi? Ou pa ta renmen vin jwenn Jezi, zanmi m? Kite bal, kite fè malveyan, kite de twa kat fi, vin jwenn Jezi. Kite al lakay bòkò, vin jwenn Jezi. Kite fè malfektè, vin jwenn Jezi. Jezi se chemen an. Wi, nan Jan 14, vèsè premye, ki sa l di w? Li di w konsa, Jezi lakay Papa a. Wi, ou menm, èske w pa ta renmen fè menm pati ansanm avèk Jezi lakay Papa a? Èske w pa ta renmen fè sa, frè mwen, lakay Papa a? Ale, ale vin jwenn Jezi, ale bay nouvèl la menm jan ansanm avè m. Si w fè sa, si w fè sa, nanm ou ap jwi, nanm ou ap rejwi, kò ou ap rejwi, epi w ap gen yon benediksyon, w ap gen yon benediksyon, w ap gen yon lajwa nan kè w, w ap gen yon lajwa nan kè w, w ap gen yon pisans Bondye nan kè w, w ap gen yon pisans de Jezi nan kè w. Wi, vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi, byeneme. Vin jwenn Jezi. Paske tan an fini. Tan an fini. Pa gen anyen ankò. Vin jwenn Jezi, frè mwen. Ou menm ki anndan an, ou menm k ap dòmi, reveye w. Reveye w, vin jwenn Jezi. Wi, vin jwenn Jezi, paske Jezi renmen w. Bondye beni w, byeneme. Bondye beni w. Jezi renmen w, wi. Se pou ou, se pou mwen li te mouri sou lakwa di Kalvè. Yo te sakrifye l, yo te maltrete l. Men ou menm vin jwenn Jezi. Pa fè ridikil, vin jwenn Jezi. Obeyi avèk pawòl li yo. Obeyi non frè m. Obeyi non frè m. Maladi w la k ap toumante w la, toumant ou a e k ap toumante w la. Gade, depi w antre nan Jezi, depi w vin fè lapè ansanm avèk Jezi, ou vin fè lapè avèk Kris la, tout bagay ap fini pou ou. Tout bagay ap fini pou ou. Zanmi, vin jwenn Jezi non. Fè lapè ansanm avèk Kris. Reveye w, repanti, kite tout sa w ap fè a, vin jwenn Letènèl. Paske se li menm, wi, ki ap sove w. Se li menm, wi, k ap beni w, se li menm wi k ap geri w maladi w la. Ou menm ki pa ka fè pitit, vin jwenn Jezi. Ou menm ki pa ka jwenn travay, vin jwenn Jezi. Ou menm ki pa ka manje, vin jwenn Jezi. Ou menm ki pa ka travay, vin jwenn Jezi, mwen di w. Wi, Letènèl di mwen, Letènèl di mwen pou m di w sa, jodi a. Wi, Letènèl di pou m di w sa, pou m pa di w sa non. Pou m pa t wè yon jèn gason ki t ap preche levanjil, ki t ap di sa, se mesaj la Letènèl voye ba ou, vin jwenn Jezi jodi a. Wi, zanmi m, pinga w di. Pinga w di Letènèl pa t voye mesaj sa ba ou. Kèlkeswa kote w ye, w ap koute, w ap koute levanjil la. Kèlkeswa kote w ap koute levanjil la, pinga w di Letènèl pa t voye mesaj sa ba ou. Repanti w. Repanti w vin jwenn Jezi. O! Moun sa se pa Gary? Gary, zanmi m, Bondye beni w wi frè m. Sa w fè menm? Ou konnen, nèg la, n ap lite. Mesye, mesye, lontan wi Gary, sa fè lontan wi. Sa fè lontan vre wi. Nou pa wè menm non. Ah, sa fè anpil tan. Sa w fè menm? Nèg la. Ban m nouvèl fanmi Ayiti yo, pale avè yo. Tout anfòm. Kòman bagay yo ye pou ou? Kòman w ap bouje menm? Ah, ou konnen, nou anba gras la. M kontan sa, m kontan wè w anpil wi Gary. Jezi renmen w, Jezi beni w wi Gary. Wi. E m wè w byen fre, w ap fè ti bout vant ou Gary, ou fre anpil wi. Men di m byen, depi dat mwen pa rankontre a, nan lè ke m te fin pale ansanm avè w Bò Kare. Mwen kwè se nan 3 me mwen te rankontre. Wi, ou te gen 2 zanmi ansanm avèk ou ankò. Nan 2 zanmi sa yo, monchè gen 2. Monchè, anfen, anfen, anfen gade. Men ou menm m pa konnen, nan tout sa m te di w yo, kisa w panse de sa? Èske jodi a, èske ou vle pran pawòl la? Monchè, nan tout sa w t ap di m yo, e fason ou t ap prezante levanjil la, e pasyans ou te pran, soti lwen vin pre, pou fè konnen kijan E chemen an se yon chemen ki jis, ki dwat. M pa t wè mwayen, m pa t wè nesesite pou m te rete tout jounen chita sou plas, bay blag, epitou bliye egzistans Bondye. E sa vin fè m, sa vin chanje yon bon pati nan vi m. Sèl sa m rete se koube m, se aksepte, se mache. Mache nan chemen ki dwat la. Alelouya. E gon pati nan vèsè a ki di. Ou gen dwa pase mizè, ou gen dwa, wout la gen dwa long, men w ap rive kanmenm. Alelouya glwa a Dye. E m panse a lèd de pawòl ou yo e kote w pwize vèsè yo e sous denspirasyon yo, sa fè m santi e sa fè m jwi anpil privilèj. Amèn. Otrefwa m te konn chita sou plas la, se bay blag, dèfwa pran ti sèlvès a nèg, bay blag ki pa gen sans. Kounya la, Bondye chanje lavi m. Li fè m vin yon lòt moun. Alelouya, glwa a Dye. E m panse gen de bagay Bondye fè pou mwen. Jodi a la, m pa vin a machin mwen. Si m te vin a machin mwen, ou t ap wè l la. M kite machin mwen, m pran a pye, m ap fè yon ti djim, m ap mache, m ap boule yon kalori. E m panse ou menm k ap bay pawòl la, ou pa benefisye l pase m. Bondye fè yon gran gras pou mwen, m ap travay. E kounye a la, m ap travay nan yon misyon evanjelik ki favorize m machin pou m woule, m pa mache a pye. E m di mèsi Bondye, e m di w mèsi tou ki te vini. Tout glwa pou Bondye. Mèsi Seyè. Menm lè lòt nèg yo t ap pase m nan betiz, men mwen menm, m te pran sa w t ap di yo a kè. Pou m byen di w, se pa san rezon Bondye te voye w sou wout mwen. E se te yon nanm ki t ap pèdi, Bondye voye w rekipere l. E m panse Bondye li menm, l ap kenbe w, l ap gide w, e ou pral peche plizyè nanm konsa toujou. M pa gen plis pou m di w, Bondye ap di w tout rès yo. Amèn, glwa a Dye. Men, frè pa m, nan tout sa ke ou di m yo la, frè pa m, e nan tout sa ke ou di m yo la, m santi kè m Kè m di m pou m di Senyè a mèsi, yon gran mèsi pou sa l fè nan lavi nou. Se pa nan lavi m sèlman non, nan lavi nou. Paske se yon bagay mwen t ap tann pou te louvri kè w, pou te antre nan baryè, nan pòt kay Letènèl la. Men, sèl sa m ap di w, m pral poze yon ti kesyon. Tout sa ke w di m yo la, men èske aprè m fin pale avèk ou a, èske w te fè lapè avèk Kris deja? M se youn ki te fè lapè avèk Kris, men ki te abandone alèd de mo de rekonfò yo, vin rann mwen tounen sou chemen m te ye. Ok, m kontan sa. Kounye a ou gen yon rekonsilyasyon w ap fè avèk Kris. Paske sa m gen anndan m nan, mwen vle pou w genyen l, la puissance de l'évangile. Mwen vle pou w genyen l. Enben, m pa konnen, kòm m pa konnen m pa vle pou w rete nan wout ou, e mwen menm tou, m ap avanse pou pi devan, sèl sa m ap fè pou ou, m pa konnen si w ap aksepte pou m priye pou ou. Oh, lapriyè se kle mezanmi oh, a, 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 a. Dakò. Nan Sòm 121, vèsè 4, ki sa l di? Li pa priye sou tèt Izrayèl la, li pa Afoutayi! Bila bila! Kongo! Lè moun ta fache, kote l chita? Atè! Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Bilolo! Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Bon, sa k gen nan lakou isit la, m wè travay la manke fèt, anyen pa ka mache, m pa jwenn kliyan, lajan pa ka fèt. Oh, dyabandèy, kisa k genyen bò isit? M wè travay la pa ka mache, anyen pa ka fonksyone. Oh, mèt bawon lakou. M pral voye nou pou n al chache moun pou n vin travay, pou n vin travay, pou n travay nan badji a, pou tout bagay ap mache kòrèk nan badji a. Badji kan sa li menm li pa janm ka la, m ap revoke l, m ap revoke l nèt bò isit. Pou n al chache moun nan vini, pou nou vin travay 24 sou 24 bò isit, pou lajan ap fèt bò isit. M voye nou, m voye nou se pou n ale, m ap vide yon ti dlo. Pou nou pa vide l pou nou ni pou nou frèt, ni pou nou fredi. M ap vide l pou la frèch, pou la mizè an nou an. Kiyès sa? Kiyès sa? Kiyès? Se mwen. Antre non. Kòman w ye pitit gason m? Sa fè lontan m pa wè w wi. Nou la papa, nou la. Chita non. Sa k mennen w bò isit la? Monchè papa, gen derespektan ki fèt nan zòn nan papa. Derespektan k ap fèt la? Anpil derespektan papa, anpil derespektan. Se poutèt sa m vin la jodi an, pou moun sa k fè derespektan pou nou wè kisa nou fè avè l papa. M konnen depi nou vin la papa, e n ap jwenn solisyon. Enben isit la, depi w vin isit la, w ap jwenn tout solisyon pwoblèm ou. Wi, derespektan sa k fèt la, m pa konprann li papa, m pa konprann li. Se pou rezon sa, paske m konnen nan zòn nan depi lontan, yo di nan zòn nan se ou menm ki toujou bay tout solisyon ak tout pwoblèm. Non, se mwen k kòmande nan zòn isit. Se mwen k kòmande. Se sa papa, se pou sa ki fè mwen vin la papa pou m jwenn solisyon sa avèk nèg sa k ap bay pwoblèm nan. Enben, pou m travay pou ou. Wi papa. Pou m travay pou ou mwen menm bò isit, m travay pou 50, 50 goud, 57 santim. Papa m. travay pou ou, w ap mete 50 goud, 57 santim nan atè pou djabandèy avèk Bwav Gede travay pou ou. Papa nou pa gen pwoblèm. Ou te mèt te mande milyon, sa w te mande a paske m bezwen solisyon papa, n ap ba ou li papa. Pale m sa. N ap ba w li. Sa w te bezwen paske se solisyon m bezwen papa. Mete l la. O non Bondye Granmèt la papa, m konnen san ou nou pa ka fonksyone. M pral fè yon travay la pou sèvitè a, ou menm ki konnen. Pou tout bagay fini jodi a. Pou tout bagay fini jodi a paske bò isit avèk Dyabandèy, depi yon moun vin kote nou se paske l konnen l ap jwenn solisyon tout pwoblèm ni. Paske nou menm nou pa nan rans bò isit. Koupe kat la ti gason. Wi papa, m ap koupe l papa. Ay m ap jete 2 gout dlo pou sa m pa wè yo. W ap pran kout kleren patwon. Ah papa m pa nan tout bagay sa yo travay m vin travay fè travay la papa. Mwen t goute yon ti kout kleren. Kòm ou fòse m pran l men se travay la m bezwen fè paske endividi sa k ap ban m pwoblèm nan papa m bezwen elimine l. Ou pa bezwen M pa vini pou tout bagay sa yo. Wap jwenn tout pwoblèm ou, wap jwenn tout solisyon pwoblèm ou. Ay. M di m chache yo mennen vini M chache yo mennen vini Mwen vye granmoun o m pa ka travay ankò M chache yo mennen vini Ay fout tonnè sa k rele m bò isit Kòman w ye pitit gason m? Papa, m te gintan di w deja, mwen vin la pou yon endividi ki ap ban m pwoblèm nan zòn nan, papa. W ap jwenn tout solisyon pwoblèm ou ti gason. Se sa m konnen, papa. Depi m vin la, papa, m ap jwenn solisyon. Okipe w. M ap travay pou w ti gason. Nou menm pa bò isit, nou jwenn tout solisyon pwoblèm. Ou gen yon endividi, yon gason nwa k ap ba w pwoblèm nan zòn nan. Wi, papa. Wi, papa. Men li se yon pastè wi jan m ap gade a. Wi, papa. Depi lè l rantre nan zòn nan, li met zòn nan tèt anba, papa. Li enpeche nou dòmi leswa jan m ap gade a la. Wi papa. Kisa n ap fè ake l? Papa, elimine l. Men ni ankò. Elimine l papa. Tout sa nou fè pou li nou pa ka jwenn solisyon. Papa li gate tout relasyon m. Tout moun te zanmi avè l fè tout ènmi m papa. M bezwen fin avè l papa. Ayayay ti gason. Enben nou menm bò isit, sa e djabòdèy towo a, granmoun nan. Avè l la w ap jwenn tout solisyon pwoblèm ou. Ba on lakou. M pral voye nou al fè on travay avèk yon pastè ki rele Safo Ploplo k ap bay sèvitè a pwoblèm. Enben, jounen jodi a, se nou menm ki pral koresponn avèk pastè a. M pral voye nou nan dèyè pastè a pou nou chache l, pou nou espedye l, pou l sispann anmède moun yo nan zòn nan. Enben, m pral voye nou pou n al fè travay nou. Enben, pitit gason m, ki fè w, kisa w ap fè avèk pastè a? W ap espedye l oubyen w ap dage l? Papa, m ap dage l pou m fin avè l pito. W ap dage l? Paske si m espedye l, li pral yon lòt zòn, li pral bay pwoblèm pi rèd. Pito m dage l, m fin avè l, papa. Enben, nou menm bò isit, nou pa fè anyen. Se ou menm k ap fè afè w poukò w. M pa gen pwoblèm, papa. Di tout sa w bezwen nan kè w. M pa bezwen tande sa w ap di. Ou mèt di tout afè w nan kè w. M chache yo mennen vini. M chache yo mennen vini. Mwen vye granmoun o, m pa ka travay ankò. M chache yo mennen vini. Men kouto sa, w ap pran li, epi w ap pike pastè a. W ap pike pastè a, epi w ap jwenn solisyon pwoblèm ou avèk pastè a. Se ou menm k ap pike afè w poukont ou, men se pa mwen menm k ap pike l. Men papa, m pa konn abitye touye moun non papa, pito m vin lakay w se pou w ka touye l pito wi papa. Mwen menm m pa fè bagay konsa. Se ou menm ki vini, w ap pike pastè a. Bon papa, m peye w kòb ou se pou fè travay la pito mwen m p ap ka touye la menm konsa papa paske m pa ka, m pa konn abitye fè sa non papa. Enben depi w la isit la la w ap fè l. Wi papa, mwen m di w m vin fè travay la la, m pa abitye touye moun. Kòm m peye w, w ap oblije fè travay la jan sa ye a. Paske m pa abitye moun, m pa abitye touye moun, m konnen se ou menm ki ka fè travay la, w ka pike miche, pike miche w fin ak sa paske m peye w lajan w pou sa. Enben nou menm bò isit fò nou jwenn tout solisyon ou vin chache a se pou jwenn li. Paske depi w pa jwenn ou p ap tounen la ankò. Kòm ou di w p ap pike l, m jwenn yon lòt solisyon pou ou. M ap voye atann yon pèlen pou li, kote l ap pase a, epi depi l pase, top plip. Men papa, w ap ban m pèlen an, se pou l pran pou l tou mouri l fini wi papa. San mank. A men pa gen San mank, avèk djabandèy, avèk bawon lakou, pa gen kou rate. A men pa gen pwoblèm papa, mwen menm m vin la, m pa vini pou kou rate papa. Enben oke. M pral ba w pèlen w. Pou w al tann pèlen pou pastè sa plop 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 k ap ba w pwoblèm nan. Mwen nèg sa nan zòn nan anvan jou li pa kite moun dòmi anvan jou non mwen menm non. Men ni, wap pran ni, wap al tann kote pastè ou konnen pastè ap pase epi tann ni la pou li. Sèlman m pranl wi papa. M toujou konn kote l pase. M pa nan kou rate non. Pa gen kou rate. Wè nèg sa, jan m wè l ye la, si nou si nou manke l, li genlè l ap pran m. Ou pa bezwen pè pitit gason. E mwen m pa vle manke l. E si m manke l, l ap pran m. Ou pa bezwen pè. Anben papa, pa gen pwoblèm. M ap tounen ankò, epi m ap ba w rezilta papa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm ti gason. Ok papa, m ale. Woy. Kounye a, travay la fini, djabande, bawon lakou, travay la fini, se pou nou mache, pou n al fè travay la. Kounye a, m ap tann repons nou, pou m jwenn solisyon m avèk pastè sa fòk.